Coucou tout moun, mwen se Emmanuela Freddy Justama, mwen tounen pou m prezante nou dezyèm epizòd nan emisyon Ann Chita Pale. M espere nou anfòm, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen, n ap lanse avèk premye ribrik nou ki se Sa k ap fèt. Sou echèl entènasyonal, dapre dènye bilan OMS, nou konnen genyen plis pase 8 milyon moun ki enfekte e genyen plis pase 431 mil moun ki pèdi lavi yo. Sou echèl nasyonal, dapre dènye bilan MSPP te fè soti sou sit li a, Ayiti genyen plis pase 4300 moun ki enfekte, genyen 73 moun ki pèdi lavi yo e genyen 24 moun ki geri. Nan dat ki te 5 jen an, Konsèy minis la te adopte yon bidjè rektifikatif sou bidjè 2019, 2020 ki evalye a yon montan de 198,7 milya de goud. E nan montan sa a genyen 17 milya de goud ki prevwa pou jesyon kowonaviris soti mwa mas pou rive mwa septanm. Twazyèm kesyon, ki pi bon fason ki genyen pou jere lajan ke Leta mete Ministè Sante Piblik avèk kesyon jesyon kriz kowonaviris la nan nouvo bidjè ki vote la pou ane fiskal 2019, 2020 an? Pa bliye ke bidjè sa ki fèt la se yon bidjè rektifikatif ki valab sèlman pou anviwon 3 a 4 mwa. Donk, pi fò montan ki alwe nan bidjè sa, se montan ki sanse deja depanse. Men sa pa anpeche ke nou gade pa rapò a bidjè 2019, 2018, 2019 lan, bidjè rekondwi an, gen ogmantasyon de anviwon 400 pousan nan bidjè sante piblik. E ke majorite fon sa, swa 17 milya de goud, si m pa twonpe m, konsakre a jesyon kriz kowonaviris lan. Men pa bliye, depi lè kriz kowonaviris lan deklannche jiska jounen jodi an, nou gentan gen plis de 2 milya de goud ki gentan depanse. Sèt, se pa sèlman nan atravè ministè sante piblik, men se depans ki lye avèk maladi kowonaviris lan. Mwen panse ke sa Leta ta dwe fè pou nou jwenn yon solisyon, mwen sot di l talè an, yon kriz konsa se yon opòtinite. Yo pa dwe depanse kòb la sèlman nan ijans. Se yon moman pou nou tou idantifye feblès ak lakin ki gen nan sistèm sante nou an, pou nou envesti nan enfrastrikti sanitè yo, envesti nan fòmasyon pèsonèl medikal yo pou pwochèn fwa gen yon lòt kriz konsa ki ta parèt sou nou, pou nou pa nan menm difikilte yo. Si pwojeksyon yo te kenbe jan yo te fèt lan, jodi an la nou t ap gentan nan ekatonb lan. Erezman, donk nou pa rive la. Men w ap gade se pa efikasite sistèm sanitè k fè n pa rive. Donk se petèt, m pa konnen, sa rete pou epidemyolojis yo eksplike l, men se pa yon bon jesyon vre. Donk sa vle di an menm tan Leta ap envesti pou jere maladi a kou tèm, men a lon tèm tou fò yo panse pou yo refè sistèm sante a. Men la m trè septik paske lè w gade nan bidjè ki pibliye an globalman, ki sa k pase? Nan 198,7 milya de goud ki nan bidjè an, anviwon 30 pousan konsakre pou envestisman, donk rès 70 pousan se pou fonksyònman. Donk yon bidjè konsa nou pa ka konte sou li nan anviwon 4 mwa, dayè pifò fin depanse pou panse yo pral gentan mete enfrastrikti de baz yo, enfrastrikti de sante yo. Donk sa vle di, mwen panse ke l ap difisil pou Leta ta rive pote yon solisyon dirab a pwoblèm ke nou konfwonte nan sante an, sitou atravè kowonaviris lan, paske yo manke konsantre yo sou envestisman, alafwa nan envestisman nan kapital imen, nan fòme medsen, nan fòme pèsonèl medikal. Dayè, pa bliye ke nan kad nòmal nou t ap bezwen 2,5 pèsonèl medikal pou 1000 abitan. An Ayiti, nou poko rive la menm. Donk sa vle di ou ta dwe kontinye fòme moun oubyen al fòme lòt moun e anplis envesti nan enfrastrikti yo pou ke yon pwochèn fwa si ta gen yon kriz konsa ki deklare pou nou pa nan difikilte sa yo. Nou retounen e n ap kontinye avèk dezyèm ribrik nou ki se Ann pale sante. Nan Ann pale sante jodi a, n ap resevwa doktè Roudy Bastien. Si gen yon dènye bagay ke w ap ajoute pou nenpòt moun k ap gade w oubyen k ap koute w la, kisa l t ap ye? Lave men w, mete mas, kontwole distans yo, pa soti si w pa bezwen. Epi, se sa l ye. Safe tèt ou, si w santi w pa byen, evite wè yon bon zanmi w. Si w santi w gon tous, pa bliye, tout moun te konn gen tous avan, tout moun te konn gen fyèv avan. Eksperyans klè ann Ayiti, ou ka pran yon motosiklèt, ou soti, ou chita dèyè moto a, de twa minit apre ou gon grip. Moun pral pè w, moun pral bay. M pa di pa gen kowona, men la sèl choz, pran prekosyon paske moun yo, kowona li egziste. Li egziste, mwen menm m gen manman zanmi m ki mouri, m gen zanmi m ki mouri ladan l, m gen zanmi m ki genyen l. Tout moun gon eksperyans, sitou Ozetazini. Men an Ayiti, moun nan toujou panse moun nan mouri, li pa ka mouri nan kowona e manje yo manje l. Se sa yo pou n retire nan tèt nou. Pa mete fetich lan avèk kowona ansanm. Pa pran pòz tou, ke pa gen kowona, ou ka fè sesi, ou pa wè moun ap mouri atè nan tankou lòt peyi yo. Petèt, sa ka rive chalè nou genyen an twòp, li pa fè menm efè, paske chak kote kowona rive, l gon efè diferan. Gen kote li rive, se ekspiratwa lan ki prime. Gen kote l rive, se fyèv la. Gen kote l rive tou, s on tèt fè mal. Gen kote l rive, s on grip. Gen kote l rive tou, s on tous. An Itali, s on jan. Tout kote li gen yon sentom, sa depan de klima peyi a. Bon, se sa m te ka di, on moun pran prekosyon, jere tèt ou, swiv moun k ap bay konsèy sou kowona yo, tankou emisyon sa a, n ap chèche pou n ede moun yo. Se sèlman sa m ka di. Se te avèk nou Doktè Roudy Bastien, mwen espere nou aprann anpil de sa l sot di nou an, e n ap kontinye avèk twazyèm ribrik nou ki se Mete May. Pa gen yon kachne? Ou ka fè yonn. W ap bezwen 2 elastik, yon pè sizo, yon filtè pou machin kafe si w genyen, yon twal ki gen fòm kare. Koupe pati anba a nan filtè a. Si w pa gen filtè, se pa grav. Kase twal kare a an de. Mete filtè ou te koupe a nan mitan twal la. Kase twal la an twa pati pou kouvri filtè a. Mete yon elastik sou chak bò a yon distans de 15 santimèt. Foure yon bò twal la anndan lòt bò a nan mitan twal la. Kenbe elastik yo e kouvri ni bouch ou, ni nen w ak kachne an. Fè ajisteman jan w vle. Apre videyo sa nou sot gade la, pa di m se kachne nou pa gen ki fè nou pa ka pwoteje tèt nou. M espere nou te byen aprann kijan pou nou fè l, epi mete kachne tout kote nou prale. N ap kontinye avèk ribrik nou ki se Lavi yo chanje. Kòman biznis lan ye pou peryòd kowonaviris la? Avan tou, m ap di nou ke Awakin li menm li gen ladan yon sal de jeu vidéo, yon shop avèk yon mini bar. M kapab di ke pandan peryòd kowonaviris la, kliyantèl la vrèman bese e answit pou pwojè ke nou te genyen pou biznis lan kote n te vle l rive yo, nou pa kapab fè anyen kounye a la. Ann pran yon egzanp ki senp pou shop nou an. Pou shop nou an, nou genyen de machandiz ki ta sipoze livre vin jwenn nou deja. Donk, ann di ke pa genyen vòl, sa vin paralize shop la nan yon sans oubyen nan yon lòt. Answit, kisa ki genyen ankò? Ann di pou sal de jeu vidéo a, kote ke nou genyen e de materyèl pou nou achte, sa vin fè ke nan chif dafè, chif dafè biznis lan dirèkteman, nou vin vrèman pa genyen fon pou sa. Nan Lavi yo chanje, nou sot gade enpak kowonaviris genyen sou biznis yon jèn antreprenè. Kounye a, n ap fini avèk dènye ribrik nou ki se Bagay Serye. Serious ma wè, ma wè. Wọ́n rí pé nǹkan kan sáà ni wọ́n máa fi ṣe stop ẹ̀ nígbà tó bá stop flight. Kí ni? Kí ló ṣe ẹ́ náà? Mo kú o. Nou tounen, se yon moman pou nou mete yon bout nan emisyon Ann Chita Pale. N ap di yon gwo mèsi a Boukanye ki te resevwa nou lakay li pou nou te ka pote show sa pou ou. Mèsi a tout moun ki rann emisyon sa posib. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pou gade nou. E mèsi a ou menm ki te pran tan w pou tande nou. Nou ba w randevou pou pwochen epizòd Ann Chita Pale. Mèsi. Kontinye pwoteje tèt ou.